Travesti non. Nan travesti non, mèt ale. Aksyon. Si m pase nan yon kay avè, si m pa jwenn kòb la, so, m pa konnen kòman n ap jere sa. Kòm ou di m, fò w peye sòl, bagay, fò kay ou peye tout. Ya, ou mèt tann mwen la, m ap vini. Shit, man, kòb sa pa janm la, bezwen lajan, man. Bon, ou poko koupe. Oh, lè demwazèl sa, jan m bezwen pale ansanm avè l, m pa t ka rive sou li. Misye tou ban m chans pou m pale ansanm avè l, m pral rive sou li an cheval. Men m p ap mete m twò jènjan non, paske medam sa yo sou men yo anpil. M pral fè yon fason pou m ka pale ansanm avè l, pou m ka bon sou li. Ya, m ap vini, m ap vini. Te kòm di tann mwen, m ap vini oh. Ya, m ap mache avè l. Ou pa janm pa bezwen lajan ou. Ya, m konn sa. Pa gen pwoblèm, m ap vini, m ap vini. M ap pase chèche kòb la, m pa konnen. So, si m pase chèche kòb la, nou ka si n ap mache. Yo, kote w prale menm? Dat sa, li mete m chita la, li pa janm vini. Franchman. Ya. Wi, Jo. M rive yon bon ti moman, wi, dat sa. Ah. Depi talè ou di m w ap vini, ou pa janm vini toujou. E, anplis tou, lè w ap vini, piga w bliye m achte ti kòb la non, m byen bezwen l. Wi, paske kòb kay mwen, kòb kay mwen pa kont, cheri. Fò m peye sa, fò kay mwen peye. Ou pa ka di m tout tan, kòman fè tout tan m ap mande w lajan an, ou pa konnen fò m merite lajan an? Anbyen oke, dakò m ap tann ou. Te amo, bebe. Bye. Ou bezwen fanm ou p ap bay kòb? E vre. Aswè a la cheri fò m antre a kòb la. M kwè se madanm ou ye, gon jan w t ap reyaji ansanm avè l. Ou konprann? Gon jan w k ap rele moun nan ou pale ansanm avè l, ou mande sa l t ap fè, epi lè sa l ap reyaji ansanm. Ah monchè, nèg la ap jwe monchè, ou gade. Nèg okay sa yo bezwen bèl fanm epi yo pa vle okipe fanm. Aswè a la ti lajan sa lakay mwen l prale. Ya. M pa di ou pa ka pale avèk yon moun, men pandan nou sou yon plas byen kwense konsa, byen kole. Ok, vwala. Sou yon plas byen kwense, byen kole. Ok, cheri, sa k ba w pwoblèm? Pa gen pwoblèm, m ap dekole. Ya. Ou satisfè kounye a? Kòman satisfè a? Jan nou te ye la. M pa di ou pa ka pale a yon moun, men se pa konsa la m vin jwenn ou sou yon plas byen kole, byen kwense la. Non, mwen jis fè yon ti avanse, yon ti pay ki te vin tonbe sou chemiz li, m retire l. Sa sa gen ladan? Ah, monchè, Lendy, monchè, gad kamera, monchè. Non, m pa gade, m gade l. Ah. Gon jan w ka antann. Vin non, be. Pa mwen, pa mwen. Vini. Pral koresponn a misye tou, eh. Poukisa? Poukisa tout diskisyon sa? Lendy. Yo, ou pa gen anyen w ap di m de madanm mwen. Jiska prezan m pa di w anyen non, men m ap fè yon fason pou w ka alèz ak madanm ou. Ki fason Si w fè madanm ou konfyans, m panse l ka pale ansanm avè w. Men li, bon, ok, pa gen pwoblèm. Non, poukisa tout bagay sa? Ou mèt ale. Ou mèt ale, ou mèt mache ale. Ok, ou bon, men. Ebyen, n ap pale, dakò? Ya, dakò. Ok, pridan. Paske fò m tounen kote m pral. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò. Epi, w ap di m kilè pou m rele w, m swete ou pale ansanm avè l pou l pale byen ansanm avè w. Ebyen, ok. M swete sa tou. Paske fò m pale avè l, fò m rekonsilye ansanm avè l. Dakò? Dakò. Ok, m ap rele w demen si Dye ve. Dakò. Mèsi. M ap tann apèl ou. Dakò. Ok. Oh, sa m wè la? Non cheri, ou pa gen okipe w. Talè, talè. Sa vle di ke se nan yon konplo m pran anba a la? Non cheri, ou pa pran nan okenn konplo. Okontrè se ou mwen m ap defann, paske si e mennaj ou li ye, li pa dwe pale ansanm avè w konsa. Men kòman fè ou te konnen l te la, ou vin, ou gentan la, ou rankontre ansanm avè l? Non, pandan m ap pase epi m wè l la, e m vle fè misye kalme l paske li pa t dwe aji avè w konsa. Non, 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 m poko konprann. Eksplike m byen, Jonèl. Sa vle di ke ou voye l sou do pye m anba a, kounye a la ou vin kontre ansanm avè l la pou di tout bagay anfòm, pa vre? M voye sou do pye w, m jwenn ou kwaze, byen kwense a nèg. Sa vle di ou p ap ban m kòb la ankò? Ah, ou bezwen kòb? Wi, kòb la m bezwen. M ta foure men nan pòch mwen, m ta ba w kòb ou t ap pran l. Jan m te wè w kwense a nèg sa lòt bò a sou plas la. Ah, bon m te kwense ansanm avè l, kòman w fè kanpe konsa ansanm avè l? E ban m di nou, ban m di nou. Fò m ta vin la m ta wè men w nan kòlèt li, men se men w m wè nan men l. Ou di m sa pa konplo? Ebyen dayè, nèg la, m pa konn misye e ou m te jwenn avè l, sa vle di, Ou pa t koke avè l nan yon sans. Ou pa konn misye jan w t ap pale ansanm avè m devan l lan la, ou di m ou pa konnen l epi kounye a m vin konnen, m vin jwenn. Sa vle di nou menm nèg Okay, konsa nou ye? Lè nou resi ap bay yon fanm yon ti lajan, kounye a nou pou nou pran pòz nou, nou pa vle bay fanm lajan, nou voye lòt zanmi nou sou do pye w, pa vre? Cheri, ban m di w, ban m di w. Ou wè sa k ap pase a? M pa rekonèt misye, m pa rekonèt. Men akoz de mwen, fache a te fèt, men m vle w pou rekonsilye ak misye. M pa te, m pa wè kote w, kòm ou t ale, m wè misye la, epi m vin pale avè l pou nou ka kalme nou. Paske m pa renmen lè bri ap fèt, sitou e mwen k lakoz. Ou konprann? M t ap pale ansanm avè l ke m pa rekonèt ou, e jis m te wè w sou plas la, m te rete ap fè yon ti pale ansanm avè w. Pil pale anpil sa w ap fè a.